E m te gentan konnen moun yo pa t ap la, si ke yo pa t la, li t ap bon pou mwen. Jan m anreta la jodi a. Oh, travay. M al lakay mwen. M kontan wi. Dèske patwon an pa la jodi a. Patwon sa anmèdan twòp. E kilè m ap fini pou m al lakay mwen? Epi lè l vini pou l ap ban m fè travay ankò toujou. Mwen pa fè travay pou sa. Waw, èske Betty gentan vin travay? Paske anvlòp sa fòk mwen voye al depoze kòb la jodi a, paske gen ijans. E m pa vle pèdi opòtinite a jodi a. Betty! Wi mesye! Betty! Wi mesye! M bezwen w. Oh, ou gentan vini tonton? Ya. Wi, m vini, m vin bonè paske m gen yon ijans, dakò? Jodi a ou p ap travay, ok? Ou pral, ou pral fè depozito lajan sa a pou mwen. E m ap mande w tanpri pridan pou lajan pa pèdi, dakò? Oh, mesye, epi mwen menm pou voye al depoze l pou ou? Non, paske m p ap kapab ale e m pa gen lòt moun. Sa fè m oblije ap fè w kite travay ou t ap fè a jis pou w ka ale, dakò? Dakò, mèsi. Mezanmi, jan m konnen patwon sa a ye, kounye a pou l ban m tout kòb sa a pou m al met nan bank lan pou li, pou eta jan m konnen moun sa yo. Kounye a, si bagay sa a gon pwoblèm nan men m, lè fini lè m vini, kijan m ap fè antre m vin travay? Tèt chaje, m ap eseye pou m ale pou mwen paske m te di non m wè l ban mwen. M kite bay yo ti sa lakay la lè m rive m ap. Bondye papa, moun ap mache agoch adwat chak jou, w ap chèche travay agoch adwat, ou pa jwenn. Bay CV agoch adwat, pèsòn pa rele w. E nan lavi a, li pa bon pou w fè anyen nan fason ki pa bon. Mesye, jan mond lan prale la, ah, e nou pa ka rete bwa kwaze, nou pa ka rete bouch be. Nan yon mond ki fini, nan yon mond ki depafini, nan yon mond deprave. Non, fò nou mete kò nou deyò pou n al preche bòn nouvèl la, paske sa se misyon ke Jezikri te ba nou. Se sa l te di, Ale fè de toutes les nations des disciples, les baptisant au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Mwen menm, m p ap rete bwa kwaze antanke lidè, antanke evanjelis, antanke responsab, anben fò n al bay mesaj la. Se nanm pou Kris, à la gloire de Dieu. Que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. Jodi a, nou vini pou n anonse w yon bòn nouvèl. Ou menm k ap viv deyò a, ou menm vrèman. Paske fè l jouni, jounen jodi a, pèsòn pa wè. Demen si Dye vle, sa w te fè a kapab se li k vire kont. Viv nan yon peyi ki gen sekirite. Atò gade valè lajan yon moun lage nan men m pou m al mete nan bank pou li, li pa menm rekonèt mwen travay m al travay lakay li. Kounye a kòb sa a pou m al mete nan bank pou li. Paske l fè m konfyans. Bon, ki moun sa k ap rele m konsa? Ah, ok, mèsi. Alo? Mwen byen sista, kòman w ye, kòman sa ye? Alo sista, nou ka pale kounye a wi. Tèt chaje madanm, pa di m non. Ou konnen sista, m ap pati la, yon kòb patwon an ban m al met nan bank pou li, li tèlman fè m konfyans. E pa ti kòb non pou m al met nan bank sa la sè m, nan wout la m ye m pral met kòb la nan bank la. An se sa, se sa zanmi nou an fè nou. Li te renmen zen depi lontan, m konn sa, m konnen l ap fè sa. Tèt chaje sista, m bezwen pou nou wè pou nou kapab pale pou nou kite l. Sista, Ebyen dakò, m a prale, m ap leve pou m ka al met lajan an nan bank la, paske y ap tann mwen pou m al travay. Dakò sista? Pa gen pwoblèm. Tchaw! Hey! Depi dat m wè tifi sa a pa wè, ban m degaje m al met kòb la nan bank la pou m kapab tounen, m kapab pale avè l chak jou. Depi dat m ap mache la, fòk m mache yon kote m poze mwen m chita. Apre sa m bay kèk grenn sevan ankò. Oh oh, sa sa ye la? Oh! Gade blag! Mesye m viv! Gade bagay! Gade valè lajan k anndan yon anvlòp mesye! Oh oh! Ah! E tann mwen. Nan menm moman m di m viv la. M pase poze m nan sa k pa pou mwen. Antouka, si m jwenn mèt li, m a ba li l. Si m pa jwenn mèt li, kite l atè a, yon lòt moun ap pran l. Kote kòb moun yo kite nan menm nan? Woy! Mezanmi, jan m ap fè a patwon sa, ki bò m lage kòb la Bondye? Ki bò m pral jwenn kòb sa? Ki bò m pral jwenn kòb la? M pa konn sa pou m fè ankò. Mezanmi, kote se kote m te ye? Frè m yo, Jezi pra lwen pou l retounen. Menm jan sou tan Noye, Noye te fè 120 tan l t ap preche levanjil. Pa t gen moun ki te vle koute Noye e yo t ap pase Noye nan betiz. Yo t ap di Noye fou, men sèvitè Bondye pa konn fou. Yon jou tankou jodi a, ou menm ke n ap preche, ou menm k ap pase nou nan betiz, ou menm k ap di pa gen Bondye, ou menm k ap di Jezikri p ap retounen. Kijan m gen kite kòb sa Bondye jodi a m mouri m mouri pou jan patwon sa ye mesye nou jan moun yo fèm konfyans kijan m pral fè Bondye kijan m pral fè kijan m pral fè jodi a gade kote m woy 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 kijan m pral fè manman m manman m manman m olye pou m ta tounen nan kay sa m pito touye tèt mwen paske m pa pral pran plis imilyasyon ke sa m ta pran yo la sa m pral fè. Olye m ta tounen nan kay sa, m pito touye tèt mwen, m pap tounen ankò non, m pap tounen. M pase poze m nan sa k pa pou mwen. Antouka, si m jwenn mèt li, m a ba li l. Si m pa jwenn mèt li, kite l atè a, yon lòt moun ap pran l. Bon, m ale. Antouka, m ap fè m kontinye ankò. Kote lè nèg yo poko parèt mesye? Ah M pap kite nèg yo wè m, m ap fè yon aksyon sou nèg yo. M pap kite nèg yo wè m. Poze poze m la, m veye lè nèg yo ap pale mal de mwen la, m kenbe nèg yo. Veye nan kilè nèg sa yo pral parèt la. Ok mesye, ak ki non Papa. Ou menm. Bon figi w ap fin rale papa. Pil pwoblèm wi men. Ou wè avan yè menm. Lè m te pase kote nou an sou plas la. Yo te di m ta pral pran yon ti dam nan ap ban m anpil pwoblèm men. Monchè, negatif li ye. M pa ban bon repons menm. M pa ban bon repons menm. Gen yon moun ki di m manzè gen yon imaj. M pa konnen, men. Mesye dat m vin la gade nèg yo rive la yo pa wèm mesye. Menm kote m ye la ata pise m ta pise sou nèg yo wi. Pou yo menm mwen menm m poko rive nan baz sa la mesye. Ye menm mesye nèg la poko janm kapab kapab rive la menm mesye. Gen ti sòlda poko antre nan baz la vre mesye. Paske ou konnen lè m te parèt anlè a e ti sòlda avè Michelo m te wè. So nèg yo t ap ban m konsèy vrèman vre men m pa t antre nan sa yo t ap di a men vrèman vre. Sòlda se yo, tifi a lage m sou fas menn. Pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Gade misye tande la. Gade, aah, ou pa bon vre non men. Pa bon vre non men. Bon, li tap tonbe, li tap tonbe. Li ka tonbe. Non, non, pa tande la. Monchè, men. Apa se malveyan te ye. A malveyan te ye. Monchè. Apa la te fè tonbe sou tèt la, men. Se pa bon, se pa bon, Si n te pise sou tèt nou, nou tap gen tèt nou. Pa t ap mouye. Pa t ap mouye. Bon, o tèt nou mouye, nou menm nou anba. Antouka, Ti Chelo, mennen pou nou. Yo, an palan de sa menm. Mennen pou nou. An palan de sa menm, depi m fin koute Abegi a menm. Genlè fanm nan pa bay Mixon yon bon pawòl menm non, ou pa vle Mixon fin rale nèt menm. Sa vle di Mixon, Mixon menm se kay lanmou. Lanmou ap pote w ale menm. Èske se kay lanmou menm? Manje l pa manje. Se pa paske fi a gen mennaj, se pa paske fi a gen mennaj si m renmen m pa al koze avè l, men e m pa konn si mennaj li. Èske nou pa fè sa? Pa egzanp, pa egzanp, Mixon. Oh, apa misye kouri, an gen la. Sa misye gen la? Sa k pase, apa misye ale? M tande m tande di e moun sa k kouri a se pa Betty. Sa Betty gen menm? Ti fi nou fèk ap pale a la. Ou panse yo fè l pou nou menm? Non, li pa gen, enben, m pa konnen. Paske ou menm, lanmou ka, ou ka fè l pou men, Ayisyen pa mal pou fè fanm pou depi fanm nan pa renmen w, ou ap fè fanm pou men. Non, pa fè sa. Pa fè sa non menn. Ah, m pa ta rete kwè sa menn. M pa ta fè sa, paske m al pale avè l, li pa asepte, m pa kwè l ta fè pou mwen. Paske ou konn al legliz menm, m pa ta rete kwè sa menm. M ap kite bouch mwen kraze m pral fè. Non, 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 serye, serye. Vini, vini, vini. Paske li se le réparateur des brèches, li se le consolateur des affligés. Se sa k fè l di, anmye vin jwenn mwen, nou tout ki bouke, nou tout ki fatige, e mwen menm, m ap ba nou repo. Vrè alkòl, ou menm vrèman k ap fimen, anmye, Jezikri pa lwen pou l retounen. Se bon. Fè tout sa k pa bon, anmye, si w vin aksepte Jezikri kòm sovè pèsonèl ou, anmye, l ap padone w, l ap. Padon, rekonèt misye, paske li nwi anpil la wi men, li nwi nou anpil, nou poze nou la, n ap bwè, n ap bwè. Pale pak nou la men, se pa t konsèy bay. Kesyon de Jezi ap retounen etsetera, tout tan y ap pale de Jezi sa, m pa janm ka wè Jezi a men. M pa janm wè nèg la rele Jezi a non, mwen m pa janm wè l menm. Tèt mwen fè m mal la papa. Ni respè pou ou ki fè m pa mete w deyò nan baz la. Mesye, ban m di nou yon pawòl, mesye. Nou dakò m pale? Mwen pale. Antouka, n ap bwè ti gwòg nou la, li bon, se vre. Alò, si nou p ap asèpte, nou tou p ap asèpte. Men si nou ap asèpte, nou ap asèpte. Men an nou pa fawouche nèg la. Paske nèg la se yon sèvitè Bondye li ye. Pa gen pi meyè chemen pase chemen ke li pran. Bon, antouka mesye, nou pran. Pase, jan m wè a la, frè a pral avèk yonn nan nou menm la, nan mitan nou an la. N ap pèdi yonn nan baz la wi. Men kiyès li ye la? Lè misye sèlman men. Monchè, li mèt tou kòmanse chita lwen, al chita lòt bò konsa paske n ap gate nou la men. Pa tout sa ou wè la. M pa bezwen menm rive devan l pou m di konsa, men sa k te pase kòb la te pèdi nan men m. Paske annik ti bagay li se zam li rale. Non, zam. M pa ka sipòte. Non, afè zam M pa konn kijan m ap fè. Zam, zam pa anyen. Zam, lòm itilize zam, lòm itilize zam, men pi fò e Bondye. Bondye, ann ale, ann ale. Antouka mesye, si se konsa m prefere pa nan baz la avè nou ankò mesye, paske mwen menm m pap pèdi opòtinite sa. Oh, ou kite baz? Wi. Bèl timoun, epi ou se yon ti jèn, epi ou gen avni devan w. E pa poutèt yon kòb pèdi epi pou w ale pou w al tiye tèt ou. Ou gen avni devan w, epi konsa tou, e si m pa t gentan vin parèt la pou m te di w nan ou gen sa k ap al pase a, alkile ou pa t gen lavi ankò, se pa ou ki te Jodi a m te deside m pou m te bay lavi m. Men, kòm m wè ou sove m, bon, m dakò, m p ap fè sa ankò. Pa fè sa. pa fè sa. Epi, m ap mete w devan la pou al lakay ou. Epi, piga w retounen ankò non. Ann ale. Ann ale. Ann ale. Misye t ap kouri ale nan sant lan, kounye a l ap kouri tounen ankò. Nan dènye sèvis pou misye konsa fè a. Sa k pase la? Sa k pase nan baz? Bon, sa w gen yon kote konsa papa? Pale cho! Yo, ti mesye, papa. Èske nou ka ban m lapawòl? Mwen manke tande pale. Nou pa rekonèt Betty? Premye Betty. Moun nou wè, kouri nou wè m kouri fè sa. M konnen anmaske m al anmaske Betty nan yon tren. Dakò? Ou konn ak patwon Betty ap travay la wi. Wi, m rekonèt li. Di m non, pale m non. On kòb yo ba li pou l al mete nan kas la, kòb la pèdi nan men l, l al antre tèt li anba tren an. E kouri m kouri m wè l pase bouk la, m kouri m retire l anba tren an. Apre sa. Mesye, ou wè li? Pandan se tan n ap di m fon bon Betty, epi nou nan lari nan lanmò. Mwen m pa gen pwoblèm. Lavi se konsa. E kounye a, kisa w fè nan vi sa? Èske ou konn konbyen kòb kòb la ye? M pa gen pwoblèm, mwen mèt kòb la pou li menm. M mande l kont li pa ka pale m paske li a ògèy, li pa gen pawòl pou l pale, li a ògèy. M panse ke m ap chache jwenn avè l kanmenm. Paske m gen dwa damou pou li, m gen dwa renmen l, sa ka rive m gen dwa pa chwazi. Pa gen pwoblèm. Sa ka rive li gen dwa pa chwazi m paske m t al abòde l, li di m non, m abòde l plizyè fwa, li di m non, mèvi, se pa bon, m pa byen nan tèt mwen. So, e pa sa ki enterese. M te di ak mwen renmen moun, m pa konn de misye vle ki santiman m pa poze pou ou. So, m pa gen pwoblèm pou misye. M pa gen pwoblèm si se li ta mouri l ap pi mal. Men si m bay misye kòb la, m panse ke l pa ta renmen m, m ap kite kòb la. Ebyen mesye, antouka m lage nou mesye, si se ren lapli a la ki te fè m te rete la mesye, antouka mwen m ale, m ap kite nou. Antouka frè pa m nan, ou fi, pito fi pou Bondye pito pase pou m pase fò m ka kite w men. Ou bliye m te envite nou la, m te rele nou lakay mwen. M te di nou ke m te fè yon rèv. Pale pi fò papa. Non, ou tande, ou tande sa m di a? Nou pa tande papa. Ou tande, m te di nou ke m te fè yon rèv, m te fè yon, m pa konn se revelasyon. Atann, pale kozo la vit, pale kozo la vit. Ebyen, depi avan yè la sa nou wè? Nou pa wè se moun k ap vin preche nou levanjil sèlman? E moun k ap sòti nan mitan nou? Ah, moun sa yo tèt yo fèb, yo mèt ale. Pale de revelasyon vrèman vre, men m pa t panse se sa te ka rive. Nou menm nou deyò a toujou mesye. Mwen pastè la fè m byen, yo fè m la toujou mesye. L al avè yon grenn. Jodi ankò li vini, l al avè yon grenn. Mèt ale, mèt ale. Mwen santi m pa kapab rete ankò. Bon, kijan m ap poze tèt mwen yon kesyon, kijan m pral fè antre nan kay sa a jodi a la? Depi maten m nan lari, m poko ka janm antre, m pa konn kisa pou m fè. Si m te wè granmoun sa a, kote l ye? Oh, sa k pase w nan wout la jodi a? Ou konnen jodi a m sòti. Tèt chaje. Sa w gen la? Pwoblèm m gen la, m pa kwè m ka rakonte w tout sa m gen. Ki pwoblèm? Non, m ap pale, m ap pale. Yon kòb m pral mete nan yon bank pou yo pa pran, m ap travay lakay mwen depi m fin lekòl la. M chita m p ap fè anyen. Paske pou m rete san m pa travay, m al kay yon moun m al travay. Li ban m ti kòb la al met nan bank lan pou li, kòb la sot tonbe nan men m. Yon telefòn te nan men m, lè m gade m wè telefòn nan. Kounye a, depi maten an la, m santi m pa kapab antre lakay. Di a, w ap ot pa ban mwen. Mwen tale papa. Bondye beni nou mesye, paske san Bondye pa gen lavi. Yon jou tankou jodi a nap bezwen Bondye. Wi pastè, Bondye toujou beni nou. Ok pastè. Amen pas, amen, amen pas. Mache byen ak Amen pastè. Amen pas, amen. Amen. Yo ka konsidere si gen Jezi Kris vre. Dakò, nap wè, nap wè. Bon vwayaj pas. Bon vwayaj. M pa konn sa pou m fè ankò non. Tout jan sa ye la, m ap pale avè w la, kounye a la, m pa santi kijan ke m pral antre lakay la, m pa ka sipòte ankò. Bon, li mèt jan sa ye, fò w ta rele mesye a ou pale avè l, ou esplike l paske la diskon tou la hana chak ou touche. Fò l gade pou mwen men. Bon, pa bay tèt ou pwoblèm. M pa pwomèt tèt mwen sa, paske m wè se mwen t antò. Bon, nenpòt moun sa ka pase, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou sa. Enben ok, m tande konsèy ou a. M ap gade pou m wè sa m ka fè si m a antre. Konsèy ou yo, m vrèman tande konsèy ou yo. M kontan anpil. La m kanpe nan bò tren an, epi m kanpe, m kanpe. M pa wè kisa pou m fè, kisa pou m fè. Meyè fason m wè m te kapab fè, kanpe nan wout tren an pou tren an pase sou mwen, men malerezman pou mwen gen yon moun ki gentan vini retire m nan wout tren. Enben, men mwen di w yon bagay, lajan e moun ki fè l. Lajan e pa ou, e pa lajan ki fè w. Jan ou te fè lajan sa, se sa w ap kontinye fè. A wè? N ap wè. N ap wè wè ankò. Dakò. Antouka, se vre, sa l di a se vre. Ke misye dakò, ke l pa dakò, m ap antre lakay la. Bagay serye m pral kote l. Si l ap diskont mwen nan kòb travay la, pou l diskont mwen. Kòm li pa janm peye m ap peye tou. Li menm li konn sa l ap fè, men m ap oblije m ap antre lakay la. M pa ka ret nan wout la ankò. Nou vini bò isi an, nou vini nan zòn sa, pou yon misyon byen espesyal. Bondye voye nou isi a, pou n di ak tout moun, anmyey, anmyey, Jezi ap retounen. Se yo ke m te kwaze, m te wè mesye sa yo avan yè nan baz la. Genlè se menm mesye sa yo ankò. Anmi se tèlman mwen pral apwoche mesye yo. Genlè Bondye gon mesay li vle bay mesye yo. Poze, fò pastè a poze. Lapè Bondye avè nou mesye. Lapè Bondye avè nou mesye. E Bondye fè nou rekwaze avèk nou ankò. Mesye gad jan Bondye renmen nou mesye. Avanyè nou tande pawòl la e jodi ankò Bondye vle nou tande pawòl la. Anben mesye nou nan zòn nan ankò pou ke nou evanjelize, pou nou anonse bòn nouvèl de Jezikri. Anbyen, menm jan. Li pa lwen pou l retounen. Anbyen ou menm ki poko aksepte Jezi nan vi w. Kòman nou ye? Mwen kontan rekonèt ou maten an, mwen se frè Wilbert. Nou nan zòn nan, n ap bay levanjil la, n ap anonse bòn nouvèl de Jezikri. Anbyen pawòl Bondye di nou, anbyen Jezi te mouri, enben tout moun ki kwè nan li, yo p ap peri, men y ap gen lavi ki p ap janm fini an. Èske nou pa ta renmen aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl nou maten an? Se pa ou menm nou te wè lòt bò a plizyè fwa? Efektivman, se mwen nou te wè. Anbyen Bondye voye m ankò, m kwaze avèk nou menm ankò. Anbyen Bondye renmen nou. Bondye gon plan sou lavi nou. Ebyen, sa w ap di Bondye di nou poko pare. Nou menm se nan baz nou, se nan baz nou nou pral la. Nan baz. Nan baz nou pral la. Anben, lòske Jezi vini, kisa n ap fè? Baz p ap ka sove nou non. Jan li di nan pawòl li, Ak 4 vèsè 12, pa gen sali nan okenn lòt non ki se le non de Jezi. Si w met lafwa nan manman Mari, manman Mari p ap ka sove w. Si w met lafwa nan Sen Jan, Sen Jan Batis, Sen Pyè, li p ap ka sove w. Se sèlman nan Jezi pou mete lafwa w pou sove. Èske jodi a, mesye, dat n ap tande pawòl la, si nou tande Bondye pale avèk nou, pa andichi kè nou, èske nou pa ta renmen ouvri kè nou pou nou aksepte Jezi? Bon, an palan de sa, kiyès ki voye w nan baz la la vin bay Jezi la w? Anbyen, se Bondye t voye m, li vle sove nou. Paske se nan Bondye t gen lavi. Se nan Bondye t gen espwa. Anbyen Bondye ka restore nou. An palan de sa, depi manman nou kreye nou menm nou pa konn tande pale de Jezi a, w pale de Jezi a, nou menm se nan baz nou leve nou menm. Se vre, se vre nou leve nan baz. Mwen menm tou m pa t tande pale de Jezi. Men yon fwa, yon misyonè te vin pale m de Jezi, mwen te aksepte l. Anben se sa k fè Bondye ban m misyon pou ke m vin pale avèk nou, pou l ka sove nou, menm jan l te sove m. Men èske. Anben oke. Ou poko ka wè foto l, men si w aksepte l yon jou w ap wè l fas a fas. Mache toujou. Anben oke. Bon, yon jou n ap bezwen Jezi. Oke, rete ak Bondye. Dakò, Bondye beni. Ok, pa gen pwoblèm. Ou menm ki.